Byenvni, byenvni tout moun nan chanèl lan. Mèsi paske ou abòne si ou te gentan fè sa. Pou premye videyo an, m wè m gen yon bon kou moun ki gade videyo a, ki ban m review, m renmen sa anpil. E gen anpil moun tou ki renmen videyo a tou, mèsi. Tout sa ou fè, mwen pran sa an konsiderasyon e ke sa ban m plis fòs pou m pale de plis bagay ki enpòtan, pou m vini avèk plis lòt bon videyo, pou m kapab boost up enèji ou. So, si ou pa ko abòne avèk chanèl la, si se premye fwa w ap gade videyo m, ale like li, voye l bay zanmi w sou WhatsApp, voye l bay zanmi w, tout moun, kòlèg ou, separe videyo an, epi moun tou ke w voye l bay yo an tou, ankouraje yo tou pou yo voye l bay lòt moun tou, mete l nan lòt gwoup WhatsApp yo, epi tou, petèt ke m kapab pote yon mesaj ki bon pou yo. So, jodi an, de kisa nou pral pale? Ha! You probably wondering right now, ka panse kounya la, de kisa nou pral pale jodi an? A vrai dire, nou gen anpil bagay pou nou pale de yo. So, m pa konn si w kanpe, si w chita, but mete w konfòtab paske it's gonna be me and you. So we're gonna talk. Nou pral pale. Nou pral pale de bagay ki enpòtan. Yon seri de bagay kòmsi petèt ke ou ka pa janm panse de li ki ap pase nan vi w chak jou, ke ou ka pa pote atansyon ansanm avèk sa. Men jodi a nou gen yon chans pou nou pale de li epi me analize vi w yon lòt fason. So, men ki bagay mwen konfwonte, se yon bagay ke mwen konfwonte nan vi mwen ane pase, epi li pran m anpil refleksyon. So, mwen sa se yon bagay ke mwen ka pataje ansanm avèk lòt moun, e petèt ke sa ka pote rekonfò ansanm avèk yon lòt moun. Petèt sa kapab chanje lide yon lòt moun ki ap tande m. So, èske ou konn rete epi ou konpare vi w ansanm avèk yon lòt? Petèt ke se moun, petèt ke se yon moun ou te leve ansanm avè li, petèt yon moun nan laj ou, petèt ke se moun ki nan antouraj ou, petèt ke se yon fanmi, lè w gade, w ap gade, w ap di, waw, kòman fè tèl bagay mache pou tèl moun, pandansetan mwen menm li pa mache pou mwen, kòman fè, yon seri de kesyon ke w ap poze tèt ou, oubyen tou ou wè yon moun rive nan nivo epi tou ou menm tou w ap kouri pou rive nan menm nivo an. Oubyen tou w ap bay tèt ou yon, w ap bay tèt ou yon, kòman di sa, yon time frame, w ap bay tèt, se lè ou bay tèt ou yon nonb de tan pou reyalize yon bagay. M pral di w, li pa bon. Konsepsyon sa a, li pa bon. Ou pral di, bon, kòman fè sa pa bon si m bay tèt mwen yon nonb de tan, se rèv mwen, yon bagay pou m reyalize. But, ban m di w kijan ke li pa bon. Ou konn wè dèfwa, w ap gade vi yon lòt moun, w ap gade, ou di, waw, tèl moun, tèl moun regle tèl bagay, gade ki laj entèl, li gentan marye, li fè pitit, li gon bon djòb, gade entèl gentan achte kay. E sa se yon bagay nan kominote ayisyèn nou an ke anpil fwa granparan yo fè l, ke nou pa menm reyalize. Ou ka wè lè yon fè, lè yon timoun nan ki pi piti ke yon lòt fè yon pa, moun nan di w sa, wi, entèl gentan marye, l pi piti pase lòt la, wi, li gentan marye, li gentan fè pitit, oh, li gentan, li fini lekòl li, oh, li sesi, li sela. Sa, dèfwa li bay lòt moun sa yon, fè lòt moun sa santi ke li pa vo anyen ou li p ap fè anyen serye ansanm avè vi li. But jodi an, ban m di w. Sa, se yon konsepsyon, I mean, m konnen ke lè yon seri de bagay nan koutim nou, dèfwa li difisil pou nou retire yo. But gen seri de bagay ke ou menm ou ka eseye chanje yo lakay pa w. Si chak moun kòmanse fè efò a lakay pa yo, petèt ke li kapab ede rès jenès la k ap grandi an, petèt ke konsepsyon an ka vin aplike epi ke li pa afekte next generation, jenerasyon k ap vini an. Ban m di w sa k fè l pa bon. Antanke mwen menm, lontan m te toujou konn di konsa ke, oh, a tèl laj, a 30 an, m sipoze this, m sipoze that, m sipoze reyalize tèl bagay. Kiyès ou ye? Ou pa mèt linivè an, pa vre? Yes, ou kapab al lekòl pou di konsa, ah, m sipoze fini ansanm avèk lekòl mwen, m ap fè 4 an inivèsite, m sipoze fini ansanm avèk 4 an inivèsite sa, m kòmanse 2019, m sipoze fini nan 4 an, men ki entèval ke m genyen, men konbyen kredi m ap pran. Sa se yon plan. Li bon pou fè plan avè w, pa vre? Men sonje, nenpòt bagay ka rive. Ou pa mèt linivè, ou pa Bondye. Sa vle di li bon pou fè yon seri de plan, but pa bay tèt ou yon entèval, yon laj, men ki lè w sipoze marye, yon laj, men ki lè w sipoze fè pitit, yon laj, men ki lè jan w sipoze fè tèl jan de kòb. Jan de bagay sa yo, lè w apante vrèman vi an, gen seri de bagay ki pa mache jan ke w te pèsevwa. Ban m ba w yon egzanp ki trè senp. M te vin reyalize, fè eksperyans ansanm avèk vrè vi an. So, tout rèv mwen, lè m vin isi, mwen vin isi a laj de 17 an. Lè m vini, m ale lekòl, m te retounen back nan high school, yo retounen m back a 2 zan, so, m sanse pèdi 2 zan. M te nan retou an Ayiti, pa vre? So, m sanse pèdi 2, m pa ka di m pèdi non, paske ou pa pèdi yon lòt bagay nan vi ankò. Anpil fwa moun panse ou pèdi yon tan nan vi w, non, ou pa pèdi. Paske guess what? M te aprann yon lòt lang, sa te vin ede m tou pou m te jwenn yon bous pou m te kòmanse fè etid inivèsite m, ki se te yon bagay ke m te jwenn. A la minit ke, pandan se tan ke lè m te kòmanse ansanm avèk Océan, ke m te panse se pèdi, ke m te pèdi 2 zan, ou pa pèdi. Tout tan, tout an reta, ke ou an reta nan bagay, gen yon lòt bagay ke w ap jwenn ki ap pozitif. Ok, sa se yon istwa pou yon lòt jou. So, sa mwen menm m te vle fè w konprann ke m te bay, lè m te bay tèt mwen yon entèval. Men kilè m sipoze fini ansanm avèk lekòl, paske m pèdi 2 zan, m te konn di. Paske m pèdi 2 zan, men kilè m sipoze fini a lekòl, men kòm kilè m sipoze fini a inivèsite an, m fini fè 2 zan kolèj, mwen transfè pou inivèsite, mwen bay tèt mwen yon entèval, men kilè m sipoze fè tèl bagay. But, m pa t konnen gen de bagay ki pa t mwen menm ki te ekri l, but se pa sa linivè te vle pou mwen. So, lè m vin reyalize m fin fini etid inivèsitè mwen, so mwen panse ke ok, kounye a m fini etid inivèsitè mwen, so m sipoze ka fè kòb nan corporate America, m sipoze kapab gen job dream sa ke m te vle a, oubyen tout lòt bagay te ka mache pou mwen. Pandansetan tout bagay fèt nan jan yo te sipoze fèt. So, sa te ban m anpil refleksyon. Dèfwa m vin rete m fè anpil refleksyon, m di pou jan m fè efò ansanm avèk tèt mwen, gade lòt timoun m t al lekòl avèk yo, kounye a yo fini ap fè metriz yo, genyen ki nan lòt bagay, gen yon lòt ki gen pi bon djòb nan corporate America, gen lòt ki, jan de bagay sa yo dèfwa yo fè w panse. Paske ou te bay tèt ou yon entèval. E lè w gade w wè laj ap monte, e s on bagay, ou pa ka stop laj ou. Chak ane, erè pa erè, pa avanse ou pa avanse, laj ou ap avanse. E lè w bay tèt ou yon jan de entèval nan vi an, men ki laj pou fè tèl bagay, men ki laj pou fè tèl sesi, ou vin sanse fòse. Gen de desizyon ou pran nan vi an, ou sanse fòse yo. Ou sanse like push yourself to a limit. W ap pouse tèt ou nan yon limit, dèfwa ki ka fè w fè plis erè, ke ou ka bezwen rekòmanse a zewo nan seri de bagay. So, plis bagay pou ou demen si Dye ve, ke ou ka oblije rekòmanse a zewo. E m jwenn mwen nan sitiyasyon sa yo. So, ou menm k ap grandi, ou menm ki kapab petèt pi jèn pase m, oubyen ou menm tou ki kapab pi gran pase m tou, ke ou gen pwòp refleksyon pa w, ekri kòmant anba, fè m konnen. Fè m konnen kisa w panse de videyo an, fè m konnen kisa w panse de sa m di an, paske anpil fwa nou mete on nonb de entèval, on nonb de laj, on nonb de tan devan nou, li afekte nou mantalman, e li afekte nou an pakèt lòt aspè nan lavi n. For example, maryaj. Anpil fwa moun nan mete on laj devan l pou l marye, on laj devan l pou l fè pitit. Epi sa, kisa l fè? Lè sa ou kouri. Lè sa yo kouri, ou pa menm gen tan pou chwazi moun ke ou ka vrèman viv avè l lan. Ou vin rete ou pa kè, paske sèl sa w bezwen ou wè maryaj lan. Ou pa wè the fact that ou bezwen yon moun pou refè yon vi w, ou bezwen yon moun ki konprann ou, ou bezwen yon moun ke ou ka viv ansanm avèk li pou rès vi w, but ou plis wè nan moman, the fact that w ap kouri, ou plis wè nan moman, ok, se sa m vle reyalize. Se sa m vle reyalize pou moman, so m ap go ansanm avè li, sa m fin akonpli li, kounye a la lè w fin akonpli l. Ti bout pati ou te vle akonpli, ou kapab akonpli l, wi. Kounye a la, se lòt jan de bagay ki premati ke w pa t pran swen yo, kounye a k pral frape w. E èske w ready pou sa? Pou jan de bagay premati sa yo, ke w pral an konfwonte. So, jan m di w lan, ou menm ki ap gade videyo an, m vle di w ke pran tan w. Pran tan w e pran san w. Whatever sa w ap fè an, kòmanse a la baz. Si w santi ke gen yon pa nan vi w ke w ap kouri avè l ak twòp vitès, ralanti. Ralanti, whatever sa l ye a, ralanti. Li bon pou chak la genyen yon pwòp, nou chak la gen pwòp limit pa nou. Kouri avèk pwòp limit ou. Moun nan li menm nan, li ka kouri, li ka fè 2 kilomèt l ap kouri. Ou menm, ou ka pa ka kouri menm jan ansanm avè l. Ale nan tan pa w. Pa eseye gade, oh, entèl, entèl fè tèl bagay, bon mwen menm tou, ban m kouri pou m fè l tou. Oh, entèl, entèl reyalize tèl bagay, ban m kouri tou pou m fè l tou. Ou pa konn depi ki lè moun sa t ap mache pou l rive kote l ap rive an. Èske w konnen? Ou konnen depi ki lè l te kòmanse travay sou li? No. So, it's the menm pou ou. Gen yon sitiyasyon ke w rive ou acheve, lòt moun k ap gade ap di, wow, oh, ou gentan fè, ou gentan reyalize tèl bagay? But èske moun k ap gade w, èske ou konnen depi ki lè ke ou kòmanse avèk pwosè sa? Èske moun nan konnen? Moun nan pa konnen. So, itilize sa kòm yon deviz nan vi, whatever sa ou ta vle acheve an, fè li ansanm avèk anpil souplès, fè li a la manière de base, make sure ke ou gon baz, ou gon fondasyon ke w ap build de tanzantan, w ap mete sou li de tanzantan, se tankou se yon kay w ap fè, e menm jan ansanm avèk yon kay, si w ap fè yon kay, ou vle fè yon building, ou vle fè yon kay like 2, 3 etaj, w ap kouri, ou pa bay bòs yo ase de tan pou yo fè yon bon baz pou ou, ou kouri ou kòmanse mete blòk, ou fè dal byen vit. Sa w panse k ap rive? Li pa sekirize. Kote poto w? Kote sòl ou? Se lavi nou tou, se menm jan. De plis ke ou ka reyalize yon seri de bagay pou make sure ke ou gen baz, ou kreye yon baz anvan ke ou fè yon seri de pa nan vi w, se plis dezas. Se mwens dezas w ap epanye nan vi w. So, m swete ou pran tout ti konsèy mwen yo an konsiderasyon. Chak semèn, m ap voye yon ti bagay motivasyon pou ou, petèt ki ka motive ou, petèt ke gon bagay ou ka learn de li. Paske defwa ou ka wè moun, ou ka gen zanmi, oubyen ou gen moun ki ap konfwonte de bagay. E si w ap eseye reyalize, pran san w. Pran san w, pran tan w, pa ale paske ou wè yon lòt moun ap prale. Ale ansanm avèk pwòp tan pa w. Minit pa w, sa ki bon, sa ki mache pou ou. But ou p ap fè l jis paske, ok, entèl, entèl ap kouri, m ap kouri ansanm avè l tou. M ap fè bagay yo menm jan ansanm avè l. Non. Nou tout pa genyen menm, nou tout, jan m di w lan, nou tout pye nou pa menm longè, epi nou pa genyen menm kapasite. Nou chak la gon kapasite pa nou ki mache ansanm avè nou, ki mache ansanm ak tanperaman nou, ki mache ansanm avè sa n ap acheve an, so pran san w. Sitiyasyon pa w, li diferan ansanm avèk sitiyasyon pa m. E konsa tou diferan avèk yon sitiyasyon pa lòt moun. Kapab gon bagay ke mwen acheve l nan 2 mwa, ou menm li pran w 1 an. Oubyen tou konsa tou l ka pran w yon mwa, mwen menm li pran m plis. So, m vle nou konnen sa paske sa anpil fwa, menm, li menm pote dezinyon antre sibling, antre frè a sè oubyen fanmi akoz de lòt moun ap konpare, ok, tèl moun regle tèl bagay nan tèl lè, so, ou menm tou ta sipoze regle tèl bagay nan tèl lè tou. So, ale abòne avè chanèl la, comment anba, di m kisa w panse, subscribe, share videyo yo, e m ap pote plis videyo pou ou, e nou gen anpil lòt bagay nou ka pale. Paske malgre m jèn ou wè m piti, m kapab gen anpil eksperyans ki kapab pote yon rekonfòtman pou ou. Se konsa tou ou menm tou, ki gen de bagay tou, ou ka inbox mwen, oubyen ou ka ekri comment anba, fè m konnen mwen menm tou, pou m kapab pale de yo. Si w gon sijè enpòtan ke w ta renmen m touche baz sou li. So, mwen apresye nou anpil. Mèsi pou sipò nou, nou tout k ap sipòte chanèl lan. Mèsi, mèsi mil fwa e pa bliye abòne. Thank you.